Gen sakrifis yon moun pa merite, e trayizon pa t sipoze egziste. Pafwa pito bay manti ke verite. Se pa apre mal la w ap di w dezole. Lanmou li gen pou sakrifye l pou ou, w ap fòse l pou Just wè feblès li, sa fè w ap use li, ou pa menm bezwen li. Ou pa renmen l, se ou l renmen. Li pa renmen w, se li l renmen. Sa k pase menm? Sa sa ye menm? Lè w panse ou pi mechan, w ap pran pòz gwo inyoran. Domaj, domaj, l ap twò ta lè pou di l. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Pouki w fè l konsa? I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Li gentan twò ta. Tout sa ou fè sou tè a ou peye l. Pa gen ni gwo ni ti peche. Petèt ou pa t konn sa ou te vle. Domaj, domaj, li twò ta, yeah. Dezole, dezole. Anpil fwa konn renmen yon moun ou pa ka viv avè l. Anpil fwa konn avèk yon moun l ap defann enterè l bliye lanmou. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Pouki w fè l konsa? I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Li gentan twò ta. Anpil fwa konn renmen yon moun ou pa ka viv avè l. Anpil fwa konn avèk yon moun l ap defann enterè l bliye lanmou. I'm sorry, Now you listen to Vibe Sound Studio, I'm sorry. Time and Notion. Li gentan twò ta. Wi Sherley, kote w te ye? Sa fè 2 jou ou pa rantre lekòl la. M rele lekòl la, yo di w pa rantre. Ou ka di m kote w te ye? Ki lekòl ou te rele a? Sherley? M t al lekòl manman, m pa konn kisa w ap pale, m pa konn ki lekòl ou te rele a, m t al lekòl. Èske w janm antre nan chanm nan pou w verifye m tou? 2 jou m fè la, ou vin di m pa t al lekòl epi m pa t la tou. Kote w jwenn koze sa yo? Chak swa mwen verifye chanm ou, ou konn sa deja. Ki chanm ou te verifye a? Ou pa wè mizè mwen menm ak papa w pase? Imilyasyon papa w pran pou ou. Ki mizè? Pou nou pa ka manje, nou pa ka dòmi. Tande, tande, tande. M pa konn ki mizè, ki imilyasyon n ap pale m la. Paske nou pa menm ka okipe m menm. Paske dayè m pa t mande moun fè m. Menm yon sakrifis anyen, nou pa menm ka ban m manje menm n ap pale m de mizè. Ki mizè? M te mande moun fè m? Ki mizè? Ou pa respekte m nan kay la. Respekte w. Ou sipoze respekte m. Poukisa m respekte w la? Ou respekte tèt ou menm. Tande, granma te konn pale m de ou wi, w ap pale m pa al lekòl. Si m pa lekòl, kote m t ale? Granma te konn di m, lè w te tou piti, ki lè 16 an, 15 an yo, lè l mennen w lekòl, ou toujou ap mache a lòt rad nan valiz ou, lè l depoze w nan lakou lekòl la, kou granma ale, ou sove w al kay nèg. Kounye a, sa m t al imite sou w la? Sa m t al pran pou w la? Non, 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 non. Ou konn yon bagay, kòm m fèk parèt la, m wè se sou zen ou kanpe avè m, m pa gen tan pou sa. M pa konn ki lekòl ou te rele, m pa konn kote w vle kanpe avè m la, m pa gen tan pou sa kounye a. Dayè m fatige. So m ap mande w premyè fwa, retire kò w nan wout mwen tanpri. Kote w ap vin pase la? Retire kò w. Poko ban m eksplikasyon. M pa dwe w eksplikasyon. Kiyès ki manman isi an? Kiyès ki granmoun isi an? Manman, retire kò w nan plas mwen. M bezwen antre nan chanm mwen, m al dòmi, m fatige. Ban m pase manman. Non, ou p ap pase. Ban m pase! Ou pa ban m pase? Manman, ban m pase. Shirley. Manman, ban m pase. Ban m pase, manman. Lage m, Shirley. Manman, ban m pase. Lage m. Ban m pase. Lage m, Shirley. M ap pouse w wi. M ap pouse w wi. M annik parèt la, li pa menm di bonswa, kòman jounen m te. Oh mon Dieu. Li gen chans, li gen chans m pa lage l atè a. Se pa madanm nan rete la l ap pede veye m, m pa konn poukisa l ap pede veye m nan la. M pa konn poukisa. M pa franchman m pa konnen. Li sèlman dekontwole m, li gen chans m pa lage l atè, m ta bat li wi. L ap pede veye m, m pa konn sa l met nan bouda m, l ap pede veye m konsa. Depi kilè l te kyè pou mwen l ap pede veye m konsa? M pa di m al lekòl, mwen w ap di m pa al lekòl. Si m pa al lekòl, kote m t ale ankò? Ou konn yon bagay, m kòmanse fatige de moun sa yo nan kay sa. Yo veye m twòp, m pa konprann yo. Met yon GPS nan bouda m, m pa konprann nou. Hey, m pa konprann moun sa yo. Genlè se yon GPS pou met nan bouda m nan kay sa. Hey. Charles, j'en ai assez. I can't do this anymore. Mentnan la, fòk ou kite kay la. Paske ou bat mwen, ou fè tout sa, ou pa respekte m. Mwen bat ou a? Yes. Lè ou mete m deyò, kote m prale? E pa timoun ou ye, ki laj ou? J'en ai assez. Mete w deyò nan kay mwen an. I don't care. You kick me out. Where am I going? Stop. Where am I going? You kick me out. Sa se pwoblèm ou, se pa pwoblèm mwen. Paske ou pa gen respè pou mwen, epi kounya, mete w. Mom! Franchman, tifi a pa gen respè pou mwen. M pa kapab ankò, men libète l te bezwen, m mete l deyò l ap wè. Li tèlman frekan, li arive di m se nan chanm gason depi m piti. M pa konn kote l jwenn pawòl sa yo. M pa konnen, franchman. Non, m pa kapab ankò. Ouff! Antouka, la konnen kòman deyò a ye, la wè tout mizè m te konn pase si l bon pou li. Antouka. Ou konnen nou pa t gentan pale, paske deyò a te fè frèt. Se pa ti frèt non, gade fredi. Fredi a te rèd anpil vre wi. Epi tou, lè w fin antre a la, m pa t ka, ou te twò fatige, m pa t ka pale. Pito w fè yon ti repoze. Bon, pitit, yon bèl timoun tankou w, sa w t ap fè deyò a la nan gwo fredi sa a? Taya, m pa konn kòman pou m ta esplike w bagay sa. Depi a laj de 4 an, m mèt di m pa t gen fanmi. M pa gen manman, m pa gen papa. Oh, kòman sa? A laj de 4 an, manman m te malad byen mal. Epi, malerezman, men li te vin mouri. So, depi a laj de 4 an, mwen pa gen manman. M pèdi manman, aprè lè m fin pèdi manman, m te oblije al abite avèk papa m. Sa vle di m prèske grandi avèk papa m. A laj de 16 an, m pa konnen, papa m kòmanse vyole m nan kay la. Kisa? Wi. Pwòp papa w wi? Pwòp papa m dayè. Hey, moun sa fini. Ou pap janm konprann. Pwòp papa m ap vyole m a laj de 16 an. M te oblije kòmsi rete toujou, m te toujou met nan tèt mwen kòmsi si m kite kay papa m, kote m prale, men rive yon moman vrèman vre, m pa t kapab ankò. M santi kòmsi m pou m ta gon papa, e kòmsi pou l ta ban m konsèy, men olye l ap ban m konsèy, kòmsi mwen se itilize m, mwen, m pa konnen, se kòmsi li detwi m, se yon pati nan mwen m pa t la ankò. Epi m te oblije, m te kite kay papa m. E te gen yon dam, li te zanmi a manman m, li te toujou konn di m, li te konn manman m trè byen, manman m te bon zanmi l, m te fè l konfyans. M abite a dam nan, m pa konnen, li te kòmanse ap viv avè m byen pwòp nan kay la. Li te pran m tankou pitit fi, li te kòmanse byen avè m. Epi sa k rive menm aprè? M pa konnen kijan de jalouzi, m pa konnen, Ou fè l yon bagay? Li pa t gen pitit, m pa konn kisa k pase. Dam nan, se yon sèl jalouzi, li di m nan kay la m pa fè anyen pou li, e m se yon timoun mwen, ki laj mwen 16 an m genyen. M pa konnen rive lè l kòmanse ap ban m move jan nan kay la, li di m 3 San w pa fè l anyen? San m pa fè l anyen, epi se yon timoun mwen ye, sa m konnen, yon timoun mwen ye. Epi dènyè fwa m antre, lè m vini, li kòmanse pale, li, m pa konnen, li fatige de mwen, li mete m deyò nan kay la. Lè m mande l kote l vle m pou m ale, li mete m deyò. M esplike l, li konn istwa m deja. E sèl li menm mwen konnen kòm fanmi. Papa m, m di l pa fanmi. Oh, ala mechan, ala mechan. So, kisa fè, e poutèt rezon sa jwenn mwen nan fredi sa deyò. Epi nan yon gwo fredi konsa, dam nan pa dam nan pa gen kè ditou, el pa gen zantray, pou l mete w deyò konsa yon timoun. M pa mete m deyò, m pa gen lòt fanmi, m pa gen lòt moun nan peyi konsa epi nan fredi sa. Li pa menm panse ke si yo ta kidnape w deyò a, yo vyole w kèlkonk la. M di w m pa konnen se yon jalouzi akoz li pa gen timoun, m pa konnen, m pa konnen, paske e sa lavi a ye. Cheri, lapolis ap fè rechèch sou bagay yo. M espere, m espere n ap jwenn yon solisyon, ou menm sa w jwenn bò kote pa w? Cheri, Charly antre la wi. Kilè l fè antre la? Charly fèt antre la, e deyò m mete l. Èske w konn sa Charly fè m? Charly vini la m ap pale avè l, se men men li mete nan kòlèt. Ou wè, m di Bondye mèsi, m pa t kite w nan lari an. Wè, sa vle di, kòmsi se plan Bondye, se Bondye k voye w sou chemen m. Paske m pa konn kote m prale, m pa gen lòt moun. Epi nan fredi sa pou m ta al, m pa gen okenn kote pou m ale. Si m pa t pran w, Bondye ta pini m, paske ou te ka yon ti sè m. Paske m sèlman pa renmen pale de sa tou, men m. Wi, ou mèt kite sa. M panse ou konprann mwen. Wi, m konprann ou, ou mèt kite sa. Ou wè isi an la, m abite pou kont mwen. Ou mèt rete la valè tan ke ou vle, ok? Ou tankou yon sè pou mwen. Ou te ka ti sè m, ok? Si m ta kite w nan fredi sa deyò a, m ta pi gwo kriminèl. M di Bondye mèsi m pa t kite w deyò a. Ou konprann? E si m pa nan pozisyon sa, se gras a Bondye. Mèsi anpil. Ou konprann? So, mete kò w alèz. Fè kòmsi se lakay ou, ok? M ap eseye, ou konnen m poko kapab. Fè kòmsi se te yon gran sè w ki la, mete kò w alèz. Ou mèt alèz wi. Mete kò w alèz. Fè kòmsi se sè w. Ou wè jodi an la, mete nan tèt ou ke w gon gran sè, ok? Ok, mèsi anpil. Bondye ap beni w. Bondye ap beni w. Ou welcome nan kay lan. Fè tout sa w vle, alèz, alèz. Bon, An nou bay non. Yon gwo benediksyon rann mwen, yon gwo bèl bagay. T'inquiète pas, ma chérie, t'inquiète pas. Ou pa konnen, ou just antre m lakay ou konsa. Ou mèt gade ouvri plaka yo la, epi se ou menm k ap fè manje a jodi a. Mwen menm. Ok? Ou pa konn fè manje? Bon, m ka degaje m wi. Anben, m ap kite ou menm pou m fè manje a. Wi, eseye prepare yon bagay. Ebyen ok, bon m gade nan frijidè a pou m wè sa w genyen. Ok cheri, m ap prepare, m ap fè sipriz pou ou. Wi cheri, ou mèt relax ou. Ok, relax ou. Ok ma chérie, ok. Ou konnen m poko fin konn kay la, m pral anmède w wi. M pa konn kot bagay yo ye. T'inquiète pas, t'inquiète pas. Ou pa gen pwoblèm non? Non, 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 non. Ok, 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 ban m M son moun trè cool, trè cool mwen ye cheri. Ban m tcheke tout bagay. Bon, mwen retire bòz la, konnen. Bon, bon ti vyann poul nan frijidè a. Fòk mwen goute non. Ah, ou goute, mwen m ap anmède w wi. Paske m pa fin twò fin bon nèt. Ah, n ap pran plezi nou anpil. N ap pran plezi nou. Mèsi anpil. M te deja pa t gen ti sè, gade jan Bondye voye yon ti sè ban mwen. Wi, mèsi anpil. M pa konn kòman pou m di Bondye mèsi, m te pran w cheri, m pa t kite w nan fredi a. Ban m pran vyann nan nan frijidè. Ah, men ok kòkòt, ok. Mwen. Kouman w mete l deyò? M pa konprann. Cheri, si w te wè aksyon Sherley, menm ou menm ou t ap mete l deyò. Nenpòt sa Sherley ta fè w, se pa deyò pou w mete l. Hein? Se ou son paran ou ye, se responsablite paran w pou pran si l konsa, se fòt nou. Men Sherley bezwen libète l, cheri, sa w vle m fè? Men li pa gen laj pou mete l deyò, se kote l prale kounya la? Li pa gen laj epi l fè 2 jou deyò? Men ki kote l prale? Ki kote l prale? Se pwoblèm li, se pa pwoblèm mwen. Ou mete l deyò, se sa m. Ou sitirè l kounya la, l ap ba w rezilta, ou mete l deyò. Anpil fwa w konn renmen yon moun ou pa ka viv avè l. Anpil fwa w konn avèk yon moun l ap defann enterè l bliye lanmou. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Pouki w fè l konsa? I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Li gentan twò ta.